Kisa ane 2025 lan aprann mwen as a Haitian immigrant trying to create content on the internet? My name is Peniel. I'm a photographer, videographer, and content creator. I've been creating content on social media for years now. Anpil fwa avèk anpil motivasyon, anpil antouzyas, anpil kè kontan, men anpil fwa tou m konn vrèman dekouraje e konn anvi bay vag. Videyo sa, m pral pataje avèk nou 5 leson ke m aprann pandan ane an. Pa pou m di men konbyen followers, men konbyen chif ke m fè, men pito antanke yon moun ki ap chèche purpose li sou entènèt la, men kisa ke m aprann. M swete ke leson sa yo ap enspire w, ou menm ki gen ide kreye kontni pou 2026 an. Gen anpil bagay k ap pase nan vi pèsonèl mwen kou nan karyè m ke mwen pa janm pataje sou rezo a, ke behind the scenes, there's a lot going on. I was dealing with a lot of stuff throughout the year. I was carrying a lot of pressure from immigration stress. Se yon Ayisyen k ap viv Etazini, nou konnen pandan ane 2025 la kòman Ayisyen vrèman pèsekite. And m se youn pami tout Ayisyen ki sibi, ki t ap viv avèk anpil strès, tout bagay sa yo ki t ap pase, e bagay sa yo afekte m in real life, you know. Menm si m pa janm pataje sa yo sou rezo a, but se de bagay ki afekte m, e ki afekte vi pèsonèl mwen, men osi ki afekte karyè mwen tou. And dezyèmman, carrying pressure from financial uncertainty. Paske lè w se yon kreyatè de kontni ki se yon imigran Ozetazini, wè sa m di w la, ou oblije travay. Non sèlman pou peye bil ou, men osi pou finanse rèv ou. Wè sa m di w la, w ap envesti nan tèt ou, w ap achte nouvo materyèl, w ap peye subscriptions. Ou konprann? Pou w fè sa w ap fè a pi byen. Paske w gon rèv, ou gon kote w vle ale, kote w vle rive. E, donk, sa vle di, w ap envesti, w ap depanse, men ou pa toujou jwenn rantre kòmsi rezilta yo imedya. Wè sa m di w la? I'm grateful paske pandan ane a mwen reyalize anpil bagay, men tou, gen anpil nan kòb sa yo, wè sa m di w la, ki reenvesti nan sa m ap fè a, wè sa m di w la. Sa vin fè ke se pa tout lè fwa lè w gad nan bank account ou, wè sa m di w la, kè w kontan. Ou konprann? I was also carrying pressures from family expectations. You know what I mean? Pandan w ap fè tout sa, ou pa ka di ou se yon Ayisyen ki kite Ayiti, wè sa m di w la, ki vin viv Etazini, wè sa m di w la, e ke w di, bon, vwala, m pral fokis sou rèv mwen, m pral kòmsi full in nan sa m ap fè a, epi pou m bliye fanmi m. E menm si yo pa ba w presyon, but ou konnen ke gon bagay ke y ap atann de ou. Sa vin fè ke ou gon presyon pou ou reyisi, pou ou reyalize quelque chose. Mwen aprann anpil leson e ke pami yo, mwen pral eseye pataje 5 ansanm avèk nou. Premye leson ke mwen aprann, mete Bondye avan nan sa w ap fè. As a Christian myself, and also as someone ki kwè nan tèt li, ki konnen ke l gen talan, ki konnen ke l gen kapasite, e ke lè m ap fè yon bagay, m planifye, m ekri, m di, a, men sa m vle fè, men bagay, men estrateji, whatever. Epi, once ke m fin fè sa, m di, bon, vwala, n ap fonse. E ke se apre, lè m pa jwenn rezilta ke m ap atann nan, ke m bezwen, epi m di, bon, m pral priye Bondye pou m di, a, poukisa, a, whatever, wè sa m di w la. Donk, m panse sa pa yon bòn metòd. E mwen fè sa anpil fwa. Mwen fè sa anpil fwa, but, m pa di nesesèman paske m pa priye, se sa k fè Bondye pa kite m reyisi fè yon seri de bagay, m pa di sa. But, anpil fwa tou, m santi nan fon kè m, e mwen te sipoze envite, wè sa m di w la, Bondye. Anpil fwa m fè sa, anpil fwa tou, m bliye fè sa. Ou konprann? Mwen di se yon premye bagay pou m korije pou ane 2026 k ap vin la. Se whatever sa m ap fè, make sure ke Bondye ladan l. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay se ke passion only is not enough. Sa vle di, ou gen dwa renmen yon bagay, ou pasyone de li, e ke w di, bon, vwala, se sa ke m vle fè. Sa pa sifi pou fè siksè ladan l. Fòk ou met anpil disiplin. Gon pakèt bagay ki mache avèk pasyon ki pèmèt ke sa w ap fè a li reyisi. Twazyèm leson se. konsistans. Si w ap swiv sou social media, si w nan domèn kreyasyon kontni, ou konnen trè byen ke consistency is key. Anpil fwa, nou fokis anpil sou kalite, nou fokis anpil sou lòt bagay ki vin fè ke nou pa ka konsistan. Sitou mwen menm ki se yon moun ki depi m ap fè yon bagay m vle pou li perfect, sa konn anpil fwa rale m dèyè, wè sa m di w lan, lè m ta vle kreye tan kantite kontni pa semèn, etc. Sa vin fè ke bon, le fèt ke m yon ti jan ap, wè sa m di w lan, vle tout bagay pafè, sa vin fè ke mwen ralanti. Mwen te eseye konsistan pandan yon bòn peryòd, si n ap swiv mwen pandan ane an, but aprè sa, m ap lage, mòde. Donk sa se youn nan aspè, epi jan m te di nou avan, avèk tout sa ke m ap viv pandan tout ane an, sa vin jwe sou mantal mwen tou, ki vin fè ke mwen pa bay 100% de kapasite m. Bon, menm si m pa t ap janm ka bay 100%, men w wè sa m vle di w lan. Lòt leson ki vrèman enpòtan e ke m aprann pandan tout ane an, se, how can I explain it? Build around my story. I feel like pandan ane an, mwen te yon ti kras detache m anpil de istwa pa m antank Ayisyen. Pa antank Ayisyen, antank imigran, mwen fè mwatye vi m, mwen fè tout vi m ap viv Ayiti. Ou wè sa m di w la, m gen anpil istwa, gen anpil bagay ke m veki an Ayiti, ke m pa janm pale de yo sou social media. E mwen rive Etazini, ou wè sa m di w la, instead of like, kòmsi rakonte istwa sa yo nan fason pa m, pou m pèmèt ke nou konnen yon ti kras de mwen menm, ou wè sa m di w la, menm si m ta fè yon sinematik, etc. But instead, I was doing something else, nan objektif petèt pou mwen te kapab, like, konkeri yon lòt odyans, yon odyans anglofòn, yon odyans amerikèn. Byen ke gen anpil moun ki pa nesesèman ayisyen, men ki renmen sa m ap fè. Men m santi tou, mwen ti jan trayi, ou wè sa m di w la, trayi istwa pa m, ou konprann? Paske gen anpil bagay ke m veki, m panse si m ta pran le tan pou m rakonte nou, ki te ka petèt enspire anpil moun, ki te ka petèt entertain anpil moun. E m panse pou ane k ap vin la, pa pou m pwomèt, but se jis pou m di nou, men kisa m aprann e men kisa m ta swete fè, m te swete fè diferaman. Donk, yon fason, petèt pou ane 2026, gen bagay n ap wè yon ti jan ki diferan sou paj sa. Epi, the last one is, I can't do, I was doing too much stuff alone. M fè twòp bagay pou kò m, ok, pandan ane a. But pa paske mwen te vle sa. Paske youn nan objektif ke m te genyen pou ane a, se te pou m te kolabore plis avèk lòt kreyatè de kontni e ke pou m te gen yon ekip de kreyatè ke n ap fè yon long kolaborasyon ansanm, ke n ap grandi ansanm, kreye kontni ansanm, etc. Mwen te kòmanse l, jisteman, e men malerezman, avèk moun ke m te kòmanse l lan, shout out to Irvinsley, e li te vin oblije deplase, kite state ke nou te ye a, e ke nou te vin, se te li menm ke m te vle kòmanse sa ansanm avè l, menm si se de, menm si se nou de, se t ap vrèman yon bèl dinamik, men nou pa t rive vrèman lwen avèk sa. E vwala mentènan, Irvinsley la nan Ayiti. Wè sa m di w? Misye ap enjoy li Ayiti la nan moman an. Shout out to you, bro. E m vrèman renmen travay ke w ap fè a tou. E ben wi, se sa. Sa vin fè ke, e sou pwen sa, m oblije, wè sa m di w la, m pa ka kanpe. M oblije kreye kontni pou kò m. Ou konprann? Plis, mwen vin jwenn ansanm avèk yon lòt ankò, yon lòt Stanley, m ap shout out, ke nou vin rankontre sou wout la, wè sa m di w la, byen ta. Ok, nou fè kèk kontni ansanm, men ki pa t anpil, wè sa m di w la, and mwen rankontre avèk lòt kreyatè osi, mwen konekte ansanm avèk yo, nou pale, but nou pa janm rive kreye vrèman dinamik sa ke m te vle a. Donk, se pou bagay ki te depann totalman de mwen. Sa pase konsa, e ke sa pa ka anpeche m kreye kontni, donk mwen kontinye, wè sa m di w la, pou kò m. Men anpil chay pa lou, si nou te plizyè ap fè sa m ap fè a, nou te ka rive pi vit. Men, kòm mwen pa genyen l, lè w pa gen manman ou tete grann, so. That's how it is. M panse ane sa k ap vini la, si Dye ve. E jan m di nou, se pa yon bagay ki depann de mwen, but I'm open pou m kolabore ansanm avèk lòt kreyatè de kontni, lòt fotograf, lòt videograf, pou nou aprann ansanm, pou nou grandi ansanm. Donk sa rete yon bagay, wè sa m di w la, question mark. So, the last thing I have to say is, it's literally an announcement. E pou m byen di nou, pou fen ane sa, jisteman, n ap prepare, m fè plan pou ane 2026, kisa m ap fè, bagay. Epi, malerezman oubyen erezman, sa depan, mwen oblije kite Etazini pou mwen al viv Kanada. Ok, kounye a mwen Kanada, mwen a Montréal. E that's a new challenge for me, that's a new beginning. And se yon lòt rekòmanse, wè sa m di w la. Sa vin fè ke otomatikman ane 2026 la, li pa pwomèt ke se yon ane k ap fasil. Ou konprann? Paske se yon nouvèl adaptasyon e se yon nouvo mache osi, byen ke m konnen gen yon grann kominote ayisyèn isi a. Men se yon kominote ki pa t konnen m ditou, ou konprann? Donk, ke mwen pral oblije travay, wè sa m di w la, pou yo ka plizoumwen wè fòm tèt mwen plizyè fwa. Ou konprann? Avan ke yo arive, ou konprann, ban m yon ti respè, ou konprann? But that's how it is, so I would have to work harder, you know, to get through them, right? And so, yeah, I'm open to learn, to share what I know, and to also collab with other creators. And I have a lot of stuff coming up. Tankou mwen gen plan, mwen gen bagay ke m vrèman ta renmen pwopoze nou, but se sa ap vini nan pwochèn videyo. Sitou pou moun ki Montréal, pou moun ki Kanada. E se ap de bagay ki ap vrèman benefik pou kreyatè de kontni, pou antreprenè, pou moun k ap evolye nan domèn atistik isi a o Kanada e sitou a Montréal. Men se sera pou yon pwochèn videyo. Donk, se te yon plezi pou m te avèk nou. Videyo sa te long, m konnen sa. But, m te pran plezi pou m fè l e m swete ke sa ke m te pataje avèk nou la yo, yo te enspiran e ke nou te aprann de yo e ke sa va pèmèt ke si n ap pran desizyon pou ane pwochèn, si Dye ve, pou nou pran l avèk plis disiplin, plis serye, plis, wè, vwala. Epi, deja, je vous souhaite une heureuse année 2026. Peace.